Kòman nou ye? Bonjou ou bonswa, sa depan de ki kote e avèk ki lè w ap gade videyo sa. Non pa m se Evens Paul, byenveni sou chanèl ou a ki se Ede m Fè l Haïti Digital. Donk, videyo sa, nou pral pale de reyinifikasyon familyal e tou nou pral pale de viza touris. Kijan yon moun kapab antre d'une manière facile avèk viza touris nan peyi Chili. Bon, e avan ke nou kòmanse, m ap mande si se pou la premyè fwa ou jwenn avèk chanèl sa, ebyen pa bliye pataje e abòne, kòmante, kite kòmantè pou nou, si w ta gen dout de sa ke nou pral di an. E pataje avèk fanmi w, zanmi w, pou nou kapab ede kominote ayisyèn nan nan peyi Chili. Jan ke m te di l lan, chanèl sa mwen kreye l espesyalman pou m kapab ede konpatriyòt yo. Just mwen pa mande anyen ankò ke kolaborasyon de nou menm ki ap swiv videyo an, ki ap swiv mwen. Ann kolabore, ann mete tèt ansanm pou nou kapab ede fanmi nou, zanmi nou ki nan nesesite. Donk, nou konnen lè yon moun pèdi tan, tan se yon bagay ou p ap janm rekipere ankò. Depi w pèdi l, ou pèdi l nèt. Donk, mwen pèdi tan mwen, mwen fè videyo sa a pou m kapab ede Ayisyen parèy mwen ki ap viv Chili, ann Ayiti, kèlkeswa kote moun nan ye. Si l ta renmen antre Chili, ebyen videyo sa a se espesyalman pou moun ki ta renmen antre nan peyi sila. Donk, nou pral pati avèk videyo an, jan nou toujou di l, bourik chaje pa kanpe. Mwen pral pataje ekran m lan ansanm avèk ou kote m pral antre. M pral fè yon similasyon de yon viza touris. M p ap sèlman di l nan bouch, men mwen prefere montre ou kòman ou kapab fè l. Mwen pral pataje ekran an, m ap montre ou kijan ou menm ou kapab fè l. Si m fè l, ou menm tou ou kapab fè l. Ann swiv. Ok, la nou sou Google. M pral fèmen, pa egzanp, ok, m ap fèmen tout paj sa yo. M pral ouvri yon paj, yon nouvo paj Google. La, w ap vini la sou paj Google lan, men m ap kite kanmenm link lan anba videyo an. W ap ekri Servicio Nacional de Migración. Sèvis Nasyonal Migrasyon. Konsa w ap ekri l. Epi w ap gade, w ap jwenn premyè opsyon sa, w ap fè klik sou li. Ok, la w ap gade sa se nouvo paj migrasyon. Ok, sa se nouvo paj extranjería sa. Donk, kisa ke w ap fè la? W ap desann nan pye paj la, anba. Ok, e si w ta renmen li yon pati nan nouvèl lwa migrasyon, ou kapab klike la. Donk, nou pa vin fè sa, nou vin montre ou kijan ke ou kapab fè pwosesis lan. Donk, w ap vini la, w ap wè agoch lan, w ap wè kote ki di Servicio Consulares la, w ap fè klik sou li. Epi l ap voye w sou paj sila. Ok. La, kisa ke w pral fè? Ann swiv. Fè anpil atansyon e avèk prekosyon pou gade videyo sa a, paske se yon videyo ki pral montre w anpil bagay ou ta sipoze konnen. Moun ki Ayiti, moun ki Sendomeng, moun ki Chili, moun ki toupatou ki ta renmen antre Chili, ebyen ou menm ki Chili, w ap pataje videyo sa avèk zanmi w, fanmi w, pou yo kapab konnen kòman yo kapab fè pwosesis lan. Ebyen, moun ki Ayiti k ap gade videyo a, ebyen, nou deja gen manyè pou n antre Chili. Donk, si w gade videyo sa a, ou pa ka pa renmen l. Ok, la w ap vini, w ap fè klik kote ki di viza, visas. W ap fè klik sou li. La w kapab li tout pati, tout pati sistèm nan. Ok, la w kapab li tout sa yo. Men, lesansyèl, Se la a, kote ki di Visa Permanencia Transitoria ex Visa Turismo. Yo di Visa Transitoria ex Visa Turismo. Poukisa yo di ex Visa Turismo? Se paske li pa rele Visa Turismo ankò, yo rele l Permanencia Transitoria. Ok. La a, w ap vini la, w ap fè klik sou li. Lè w fè klik, w ap jwenn pati sa. Nou kapab mete l an kreyòl pou ou. Egzanp, si w ta renmen li l an kreyòl, la a mwen kapab mete l an kreyòl. Tout moun ki ta renmen li l, mwen mete l an kreyòl. Pandan ke w ap gade videyo a, ou kapab li pati sa an kreyòl. E si w ta bezwen li l tou an espanyòl, m ap mete l an espanyòl. Ok? Men la, an kreyòl, kreyòl ayisyen. Ok. Sa se rekizito w ap bezwen pou kapab antre fanmi w nan peyi Chili. Ok, n ap wè de la a kontinye. E sa, tout pati sa an kreyòl. Ok. La nou gade, nou wè pati sa, tout an kreyòl. Ok. Ok. Bon. N ap retounen la, an espanyòl. Sonje, yo di la pou fè pwosesis sa, ebyen, w ap antre la. Ok. N ap retounen an espanyòl. La n retounen an espanyòl. La n ap wè tout an espanyòl. Ok. Kounye la, kisa ke w ap fè? W ap desann, w ap desann, w ap vini la kote li di para realizar este trámite ingrese aquí. W ap fè klik la. Lè w fè klik sou li, w ap jwenn tout opsyon sa yo. W ap jwenn paj sa, w ap jwenn opsyon sa yo. Nou gen 2, 4, 6, 8, 9 bouton sou li. Ebyen, sa ki pi enterese w la, se bouton sa a ki di viza. Alò, nou gen bouton sa a, nou gen sa a. Poukisa sa a? Kote di ver estado. Lè w fin poste pou viza a la, ebyen, se nan pati sa w ap kapab wè estado viza a. Pa egzanp, lè nou poste, menm jan lè nou poste pou tanporè oubyen rezidans isi a, lè n ap gade pou nou wè a konbyen pousan, èske l a 10 pousan, èske l a 20 pousan, ebyen se menm jan n ap kapab fè l, n ap vini la, pa egzanp, lè w vini la, w ap kapab antre yon nimewo w ap jwenn sou fòmilè ke y ap ba ou lè w fin fè demann lan. Ok. La, w ap vini, w ap chwazi nimewo paspò, w ap mete nimewo paspò an la. W ap mete kòd verifikasyon an ki sou fòmilè a, epi w ap fè klik la, epi w ap kontinye la, w ap wè eta viza sa a ou mande a ki se viza touris la. Alò, n ap tounen dèyè, menm kote nou te ye a. La, sou paj la. N ap tounen sou paj la nòmal. Ok. La, m ap vini la. M ap cancel, m ap retounen dèyè. Ok, sonje, si n verifye sa a konsa, egzanp, lè pou nou retounen dèyè, se la w ap vini, w ap fè klik, epi ou retounen dèyè. Ok. Donk, nou bezwen opsyon sa a ki di viza, n ap fè klik sou li. Lè n fè klik sou li, men sa n ap jwenn. N ap jwenn opsyon sa a. Ok, ki premye opsyon ou gen pou chwazi la? La w ap vini la, w ap chwazi opsyon sa a, kote ki di sélectionner país. Li di chwazi peyi. La m di Ayiti. Mwen chwazi Ayiti. Lè w chwazi Ayiti, dezyèm opsyon an ki di seleccionar consulado, li di seleksyone konsil la, ebyen, konsil la, si n fè klik la, n ap wè konsil la se Pòtoprens seksyon konsilal. Li di Puerto Príncipe sección consular. La. Donk, si nou chwazi yon lòt peyi, n ap gade. Ann gade, ann chwazi Venezuela, egzanp. Pa egzanp, mwen vini la, mwen chwazi Venezuela. Ok. Lè m chwazi Venezuela, si m vin nan dezyèm opsyon an, mwen jwenn li di Caracas, ki vle di, sa a se kòmsi se yon Venezuelyen k ap fè pwosesis sa a. Se sa k fè nou jwenn Caracas, men si nou di Ayiti, nou ekri Ayiti, nou chwazi Ayiti, ebyen lè nou vini anba opsyon an la, dezyèm opsyon an, n ap jwenn Pòtoprens. Ok. La a, sistèm nan gentan fè nou konnen e se Ayiti ke nou ye. Ok. La a yo mande fecha de nacimiento, dat de nesans moun nan. W ap vini la a, sou ti kare sa, w ap fè klik sou li. M ap bay videyo an byen pou tout moun kapab konprann videyo sa. Donk, w ap vini la a nan ti flèch sa. Premye flèch la, w ap vini, w ap klike sou li. W ap chwazi ane e mwa ke w te fèt la. E ane ke w te fèt la, di. Ane ke w te fèt la. Pa egzanp, ou fèt an mwa, m di ane ankò, e nan mwa ke w te fèt la. Eskiz. W ap chwazi ane, mwa ke w te fèt la. Ou di mwen te fèt an mas, pa egzanp. Mwen fèt an mas. Ok. La, nan dezyèm opsyon, ou pral chwazi ane ke ou fèt la. Mwen fèt, pa egzanp, ou di mwen fèt 1987. Ok? Epi, ou di le konbyen ou fèt? Ou fèt le 10. Ok? La ou jwenn 10 mas 1987. N ap repran l ankò pou ou sonje premye a se mwa, dezyèm nan se ane an, twazyèm nan se jou. Ok. La li di paspò. Men n ap toujou fè w konnen, tout kote genyen ti etwal sa yo n ap gade la, ti etwal wouj sa yo, yo obligatwa. Ok? Ki vle di kote ki di país la, país o lugar que está realizando la solicitud, n ap konnen la n ap mete Ayiti. Dezyèm nan di, Consulado de Chile donde presentará su solicitud, li di konsil Chili, kote ou pral prezante solicitud la, ou di Pòtoprens. Ok? Section consulaire Pòtoprens. Ok. Twazyèm opsyon an di, fecha de nacimiento, ebyen ou mete dat de nesans ou. Katriyèm nan di paspò. Ann kreye yon nimewo paspò, yon fo nimewo paske se yon similasyon ke m ap fè. Ok, la a mwen mete nimewo paspò. Dezyèmman, m pral chwazi la, tip de paspò. La, alò sa fòk nou fè anpil atansyon lè n ap fè l. Kote ki di tip de paspò, n ap jwenn plizyè. Men la nou jwenn òdinè, ofisyèl, diplomatik, salvoconducto, document de voyage, espesyal, sèvis piblik, Interpol. Ebyen, se yon sèl n ap seleksyone ki se premyè opsyon an la ki di òdinè, paspò òdinè. N ap chwazi paspò òdinè. Kounye la n ap vini la, pati sa di país que emite su pasaporte. Ki peyi ki ba w paspò sa a? Ayiti. Ebyen se Ayiti m fèt, se moun Ayiti m ye, se Ayisyen m ye, m ap chwazi Ayiti. Ok, pli ba, li di nacionalidad que indica su pasaporte. Ki nasyonalite ki sou paspò w la? Bon, m se Ayisyen. Ayiti. Ok. Ayiti. La li di fecha de vencimiento pasaporte. Ki lè paspò ap ekspire? Nan ki dat? Mwen di paspò m nan, kounye a m pral chwazi mwa septanm. M chwazi septanm, ki ane? 2026. M di 3 septanm 2026, paspò m nan ap ekspire. Kounye la, la, anba la, yo di w ki tip de viza ou bezwen. Ki tip de viza? Ok, lè yo mande m ki tip de viza ou bezwen. Epi w ap wè la tou. Ok, w ap seleksyone viza, tip de viza ki se viza transitorio. Men la, yo di w permiso transitorio un ingreso. W ap fè klik sou li. Ok. Lè w fè klik sou li, kounye la, w ap vini la, pa egzanp, w ap wè tout bagay yo chanje une fois que ou chwazi type de visa, w ap wè ou vin jwenn yon lòt meni la. Kounye la, kisa ke w ap fè? La, yo mande, yo di w tan maksimòm jou ou kapab fè avèk viza nan yon peyi touris, se 30 jou. La ou di m ap fè 15 jou, pa egzanp. Ou di m ap fè 15. Alò la ou kapab mete 30. Men si ou mete 30 jou, ou mete plis ke 30 jou, ou p ap ka pase paske la yo gentan di w maksimòm nan se 30 jou. Ok, si w mete, ou ka mete 30, men ou pa ka mete 31. Donk, ou ka mete 15 jou, m ap vin fè 15 jou. La yo di, la yo mande fecha probable de ingreso a Chile. Ki vle di, nan ki dat plizoumwen ou ka antre, ou ta renmen antre Chili. Ok. Mwen di, m ta renmen antre Chili, la nou an, nan ki mwa nou nan jiyè, m di m ta renmen antre an septanm. Ok, mwen chwazi septanm, oubyen m ka chwazi oktòb. Ok. Mwen di m ta renmen vini Chili, mwen ta renmen ale Chili an oktòb, paske la, se Ayiti ke ou ye, pa egzanp. Ok. Se Ayiti ke ou ye, pa egzanp, m di, bon, 15 jou, m sòti san m pa wè, 15 jou, ou di dat lan oktòb, mwen ta renmen antre an oktòb 2022, konbyen oktòb, apati de 12 oktòb, pa egzanp, m ta renmen antre Chili. Kounye la, kisa yo mande w la? Yo mande w imèl elektwonik. W ap vini la, egzanp, ou mete imèl elektwonik ou. La a mwen mete imèl elektwonik. W ap vini la nan pati sa, kote ki di mwen pa yon wobo, w ap klike sou li. Epi w ap vini la, w ap aksepte kondisyon yo. Ok, men la nou gade, men kòman nou kapab ranpli pati sa. Ok. Lè w di ou pa yon wobo, epi w ap vini la, w ap di kontinye. Ou wè la, li pèmèt ou kontinye. Ebyen, w ap vini la, la li mande non ou. Mwen di non m se, pa egzanp, Emmanuel Paul. Mwen rele Emmanuel, mwen siyen Paul, Emmanuel Paul. Kote ki di segundo apellido, w ap wè li pa gen ti etwal sa, ki vle di li pa obligatwa. La di otro nombre, la kapab jwèt non, li pa obligatwa tou, ebyen n ap kite yo konsa. N ap desann la kote ki di género. Género a vle di sèks. M ap vini la, m ap pran maskilen. Ok, masculino. La li di país de nacimiento, ki kote ou fèt? Mwen di mwen fèt Ayiti. Ok, ou fèt Ayiti. Ciudad de nacimiento, ou kapab mete pa egzanp Kawfou. Ou kapab mete Kawfou. Ou fèt Kawfou. La kote ki di nacionalidad de origen, nasyonalite dorijin ou, Ayiti. Ou mete Ayisyen. La kote ki di tès, n ap wè sa yo pa obligasyon, men ou kapab mete yo. Pa egzanp, si w ap mete yo, la, w ap kapab chwazi koulè ou. La, w ap kapab chwazi koulè cheve ou. La, w ap kapab chwazi koulè zye ou. Ok. La, w ap kapab mete wotè ou. Men nan ka sa, kòm li pa obligasyon, mwen di sere e kontinye. Ok. La a, mwen sere l epi mwen kontinye. Kounye la, li voye m nan pati sa. Bon, kisa ke n ap fè la? La, n ap wè li di dirección donde reside. Ki bò moun sa ap viv, direksyon kote w ap viv an Ayiti an. Mwen di, m ap viv rue Pierre, egzanp. Rue Pierre. Ok, m ap viv rue Pierre. País donde reside. Peyi kote w ap viv la, Ayiti. Ok, ou chwazi Ayiti. Ciudad donde reside. Ciudad kote w ap viv la. M ap viv jan m te mete l la, Kafou. Ok. Pli ba la, w ap wè li di telefòn. Telefòn, m ap mete +509. +509. Ebyen, m ap mete yon nimewo. Ok, la mwen mete nimewo telefòn Ayiti. Ok, estado civil. Nan eta sivil lan, si w marye, w ap chwazi casado oubyen casada. Si ou se selibatè, ebyen w ap chwazi soltero oubyen soltera. Si ou se yon moun ki separe ou divòse, ou prale la. Si madanm ou mouri oubyen mari ou mouri, w ap mete viudo oubyen viuda. E si ou se yon moun ki pase ak sivil, ebyen w ap mete acuerdo unión civil. Acuerdo unión civil, w ap mete l la. Sonje m di, moun ki selibatè, marye, separe ou divòse, yon moun ki viudo ou viuda, m pa konn kòman yo di sa an kreyòl, lè madanm moun nan mouri oubyen mari l mouri. La, moun se moun ki gen akò inyon sivil, moun ki pase ak sivil. Ok, si ou se youn nan sa yo, ebyen w ap chwazi pa w la. Bon, n ap kontinye. La nan ka sa, m ka mete, m ka kite l konsa oubyen m di soltero. M di mwen pa marye. Ok. Lè w di w pa marye, ou vini la, li di kantite de pitit ke w genyen. Sa, fòk nou toujou mete l, paske si w pa mete sa, lè w vin gen rezidans nan peyi an, ou p ap ka di konbyen pitit ou genyen apre. Si w gen 3 pitit, w ap mete l la, mwen gen 3 pitit. Ou gen 4 pitit, w ap mete 4 pitit. Si w gen 2 pitit tou, w ap mete 2 pitit. Donk, la, yo mande non papa w. W ap mete non papa w. Papa m rele Paul, egzanp. Oubyen m di papa m rele, kenpòt non, papa m rele Lanfè, papa m rele Kansonfè, papa m rele, ou chwazi non papa w, m di papa m rele Pierre, egzanp. La yo di m siyati papa w, papa m siyen Paul, egzanp. La yo di m nasyonalite papa m, papa m se Ayisyen. Ou mete nasyonalite papa w. La yo di ou país de residencia padre. Ki bò papa w rete, ki bò papa w ap viv, ki bò l rezide. Ebyen ou di Ayiti. Bon, e n ap retounen la ankò sou pati sa, kote ki di 2 an, pitit, 2. Ki vle di, ou mete kantite pitit ou genyen yo, paske lè ou vin rezide kounye la pou antre timoun sa yo, si ou te di ou gen 2, ou pa ka antre 3. Paske sistèm nan ap gentan rekonèt ou gen 2 pitit, ou pa ka antre 3 timoun, si se 2 ou te di ou genyen, apre sa ou pa ka di ou gen 3. E si ou di ou pa genyen ditou tou, apre sa ou p ap ka antre timoun. Ok? Donk, n ap kontinye. La kote ki di non manman w, w ap vini la, w ap mete, manman m rele Mari, egzanp. Li di, la yo mande w siyati manman w, manman m rele Mari, li siyen Konfidan, egzanp. Nasyonalite manman m, wi, se ayisyèn, Ayiti. peyi kote manman m ap viv, Ayiti. Si l ap viv nan lòt peyi tou, ou kapab mete l ap viv Sendomeng, l ap viv Guyana, l ap viv Etazini, pa gen okenn pwoblèm. Ou mete kote manman w ap viv la. Ok. La, si w mete manman w ap viv Sendomeng, ki vle di lè w ap fè yon demann viza pou manman w, w ap kapab fè l pou Sendomeng, ki vle di manman w ap vini sòti Sendomeng oubyen Etazini, kèlkeswa peyi kote l ap viv la. Donk, la a, w ap kapab gade avèk pasyans kòman w kapab ranpli twazyèm pati an. Ok, nou gentan ranpli twazyèm pati an. Kounye la, nou pral fè klik sou sere e kontinye. Ok, la n ap vini nan pati sa a kounye la. Nou prèske fini. W ap vini la kote ki di nivo edikasyon. Nivo edikasyon, pa egzanp, e sa yo rele filo isi a, ou kapab di medio, cuarto medio. Ok? Pwofesyon. Ou kapab kite l konsa, oubyen si ou se yon pwofesyon la, ou chwazi pwofesyon lan. Ou se yon sikològ, ou se yon medsen, ou se sa w konnen an, ou se yon comerciante, kote komèsan, ou mete l. Ou se yon veterinè, jan yo di l la, ou mete l, ok. Nan ka sa a, mwen kapab chwazi, mwen se yon enjenyè. Sa w vle mete an, ou kapab mete l. No tiene profesión, ou mete l la. Ou di ou pa gen pwofesyon, ok. Nan ka pa m nan, kisa ke m ta mete? M kapab chwazi, m di físico. Economista. La ou chwazi pwofesyon w. Si w pa gen pwofesyon tou, w ap vini la ou di mwen pa gen pwofesyon. Ou di no tengo profesión. Ok. E la m ap mete travay, travayè sosyal. Ok. Egzanp. W ap vini la kote ki di okipasyon, ki okipasyon? La, w ap chwazi okipasyon. Donk, ou kapab vini la, ou chwazi okipasyon. Taseador, sa w konnen an, epi ou mete l la. Ou di telefonista, tenedor, libro. N ap kapab li tout pati sa yo. Zapato al fin, vendedor, por teléfono, egzanp, ou vann telefòn, epi ou mete l la. Pwofesyon w konnen an, ou mete l. Ok. Pwofesyon w aprann, pwofesyon w travay, ou mete l. Donk, si w pa genyen tou, toujou gen opsyon pou mete ou pa konnen, men kanmenm fòk ou chwazi yon opsyon. Swa ke ou konnen oubyen ou pa konnen. Ok. Kounye la, nou pral vini nan twazyèm pati an. Sonje m te pran, mwen se yon medsen. E mwen genyen, mwen fè filo. E mwen se yon travayè sosyal. Mwen vann telefòn. Ok. Egzanp. Kounye la, w ap kapab vini la kote ki di agregar. La se kote ke, si w ta vle antre avèk yon timoun. Egzanp, ou vle antre avèk yon timoun, kote m pral montre ou kòman ou kapab antre done timoun nan la pou kapab antre, lè w ap antre avèk viza touris lan, pou kapab antre avèk pitit ou. Men kòman ou ka fè demann sa. W ap vini la, kote ki di agregar, w ap fè klik. W ap wè la, la li di parentesco. Kisa timoun sa a? Kisa w ye pou li? Ou di, mwen se grann li. Pa egzanp, ou kapab rantre avèk yon timoun ki pa pitit ou. Ou di cónyuge, sa a, ou kapab fè l pou avèk mari w, pou antre avèk mari w, oubyen madanm ou. Cuñado, ou kapab fè l pou menm avèk bèlsè ou oubyen bòfrè ou, pitit ou, madanm ou, tout kalite moun, papa, tou sa. Oubyen tou, moun sa kapab envite w Chili. Èske n te konnen sa? Bon, la m ap vini, m ap chwazi. La, m ap di yon sè. Egzanp, hermano ou hermana oubyen. Pa egzanp, ou chwazi sa. Vínculo. Ki vínculo nou gen? Evento, invitado, egzanp. Ok. Moun sa a, li deja Chili, se pitit ou li ye. Ann fèmen sa. N ap retounen ankò a zewo. N ap reprann l ankò. Mwen di, Chili mwen genyen, egzanp, madanm mwen. Bon, ann pa pran madanm mwen, di mwen gen yon sè m Chili, egzanp. Sa se mwen menm ki Ayiti an. Mwen di, mwen gen yon sè m Chili, oubyen mwen gen yon bòfrè m Chili, n ap wè kantite moun ki kapab voye yon solisitid ba ou pandan ke ou menm ou ann Ayiti. M ap di l klè la a pou nou kapab konprann byen. Bon, mwen si m te ka mete l an kreyòl, m panse l t ap bon ankò. Ok, si m mete l an kreyòl la, n ap wè lè nou antre la, nou wè moun ki kapab envite w yo se, yo di w chwazi kalite relasyon. Ki vle di la, sa se yon moun ki Chili. Moun ki pral voye lèt denvitasyon ba ou. Ok, la mwen di, granparan, si kreyòl la fòkè, konjwen, bòfrè, frè, pitit gason, manman, manman moun, menm moun. A, m ap mete l an espanyòl la, si m pa fin konprann kreyòl la byen. Donk, m ap mete l an espanyòl. M pi konprann espanyòl la. Ok. La yo di w, wi, la yo di w abuelo oubyen abuela ki se granpè ou grandmè, cónyuge ki se mari ou madanm, cuñado ki se cuñado oubyen cuñada ki se bòfrè ou bèlsè, hermana, hermano ki se bòfrè, sè oubyen frè, hijo, hija, pitit gason ou pitit fi, madre, papa, misma persona, nieto, kòman yo di sa, nieto an kreyòl, a, m pa sonje, non declarado, ou gen dwa mete moun nan, ou pa deklare kisa moun nan ye, pou nuera, ou gen dwa mete otro, padre, primo, sin parentesco, san moun nan pa anyen pou ou, li kapab envite w nan peyi Chili. Ok, la n ap gade kalite moun ki kapab envite w nan peyi Chili. Donk, nou pral chwazi, pa egzanp, mwen gen yon sè m Chili ki vle envite m. Ok? Men sonje mwen di nan videyo a e m montre nou tou, moun nan pa bezwen se fanmi w pou l envite w nan peyi Chili lè w ap vwayaje an touris. Donk, la yo di w vínculo. Vínculo, invitado, evento, poukisa l ap envite w, negocio, pou n fè biznis, oubyen pwofesyonèl, kenpòt nan sa yo, men le pli souvan, kisa n ap pran? Invitado, envite. Ok? Envite. La yo mande pou mete non moun ki ap envite w la. Moun sa a, pa egzanp, li rele Mari. E sè m nan, li rele Mari, egzanp. M ap vini la, m di Mari. Li siyen Paul. Ok. Nasyonalite Mari se Haitian. Ayisyen. Nasyonalite ayisyèn. E pais, residencia, ki bò l ap viv, moun sa a. Ou kapab kite l konsa, paske li deja Chili. Wi, lè w fè la, ou fè klik sou sa, ou p ap jwenn anyen. Paske nòmalman, yo gentan di w, sistèm nan gentan fè w santi, moun sa k ap envite w lan, se Chili sèlman pou l ye pou l envite w. Ok? Wè, li tou ekri Chili, paske moun k ap envite w lan pa ka nan yon lòt peyi, Se Chili pou l ye, pou l kapab envite w. Ok. Jan m te di l lan, la a n ap ranpli pati de moun ki ap fè lèt denvitasyon an. E jan m di l nan videyo a, yon moun kapab envite w nan peyi Chili pandan ke w ap vini tankou touris. Donk, n ap kontinye. La a, yo mande ciudad, w ap di kote moun nan ap viv, moun nan ap viv Santiago. Pa egzanp, m mete direksyon m nan, m di moun nan ap viv nan Aníbal Pinto 1393, sa se nimewo telefòn moun nan, tou sa. Epi la mwen kapab ekri yon obsèvasyon, ki vle di direksyon an. Mwen kapab di moun sa li ap viv Independencia, cerca del mall. M di l ap viv Independencia, cerca del mall, al por la avenida Chuchi, egzanp. Chuchi, egzanp, mete yon non. Ok? Sa a, se plis obsèvasyon de direksyon an. Ok? Kounye la, m kapab ale la, mwen di agregar. W ap fè klik sou agregar. Nou wè jan n kapab ranpli pati moun k ap envite w la. Sa a, nou pa kapab fè l san pa gen yon moun ki envite w. Ok. W ap vini la, w ap fè klik. La ou deja mete moun sa, n ap gade la, n ap wè invitado Paul Marie, Ayiti, nasyonalite ayisyèn, kote l rezide Chili. E si ou te gen yon bagay ou te bliye fè, ou kapab klike sou edite l, ou retounen, ou mete l, si w te mal mete non an, petèt. Men si w ap efase moun sa, ou mete yon lòt, ou kapab efase l la. Kounye la, mwen di tout done sa yo mwen mete an, yo anfòm. Nou pral pase la nan pati sa a. Nou pral di, sere e kontinye. Ok. La a, n ap vini nan pati sa ki di agregar visitados. Agregar visitados. Nou fè klik la. Konbyen moun ki ap vizite? Konbyen moun k ap vini? Ok? Ki vle di, nan tounen dèyè, nou gade la, nou wè li di, países visitados. Países visitados. Pou nou pral agregar visitado. Donk, países visitados. Ok. N ap cancel sa. N ap retounen kounye la. N ap vini sou konbyen peyi ou vizite deja la. Ok. N ap vini sou konbyen peyi ou vizite deja. Pa egzanp, m di, mwen vizite ki peyi? Swa m vizite oubyen m pa vizite okenn peyi. Lè w pa vizite yon okenn peyi, w ap ekri la non de, w ap vini la. Si w se yon moun ki poko janm sòti Ayiti, ou pa vizite ni Sendomeng, ebyen w ap vini la, w ap ekri no definido. No definido. Men la. No definido. Ok. Ok, sa a se pati vizit la. No definido. Pa egzanp, si ou se yon moun ki vizite Sendomeng, ebyen w ap vini, ou prale nan pati sa a, w ap chwazi República Dominicana. Ok? Ou te konn vwayaje nan Repiblik Dominikèn, konbyen fwa, konbyen ane ou vizite la? Ebyen, 1 an mwen vizite la pandan yon ane. Ok, apre sa, ou fè klik la kote ki di agregar. Adjuntar, dij. Adjuntar, ou fè klik la. Ok. La, nou genyen pati e peyi nou vizite. E si nou pa t vizite peyi tou, mwen te montre ou ki opsyon ou kapab chwazi. Ok. La w ap vini nan pati sa a kote ki di sere e kontinye la. A chak fwa nou fin ranpli yon opsyon, fòk ou toujou vini kote ki di sere e kontinye. Lè w fè sa kounye la, n ap wè Kisa li di nou la? Li di, si la presente solicitud corresponde a un menor de edad que viaja solo, recuerde presentar permiso de viaje para menor de edad. Li di, si solisitud sa koresponn avèk yon minè, ebyen, sonje e prezante pèmi de vwayaj pou minè. Se sa l di la an espanyòl. Ok? Sa se yon alerta ke yo avisa w. Kounye la, m ap fèmen l. M ap fèmen sa. Epi, kounye la, nou pral antre kote nou te wè lè nou t ap li fòmilè a, nou te wè yon kote yo te di bout foto. Foto sa yo, e ki se la a n ap wè fotografi a. Foto sa a gen dwa an JPG, JPEG, PNG oubyen PDF. A, se kèlke choz, ou kapab retire foto an PDF, pa gen okenn pwoblèm nan sa. Ebyen, w ap vini la a, w ap fè klik sou pati sa la, kounye la m prale, m ap chwazi yon dokiman, m ap mete nan plas, pa egzanp, foto sa. M ap vini la, m ap mete yon dokiman ki pral reprezante foto a. Ou wè la, la m deja genyen yon dokiman ki prezante foto a. Si m ta vle elimine l pou m mete yon lòt, ebyen m ap klike la, m ap elimine l. Donk, la m gentan ranpli foto a. La yo mande m adjuntar pasaporte, yo mande m fèy paspò a. M ap fè klik la. M pral chwazi menm dokiman an ki sou laptop mwen. M ap vini la. M wè si m gen, ok, m ap chwazi menm dokiman sa. M ap fè klik. La m gentan gen 2 dokiman. E si m ta fè yon erè, m kapab efase l epi m remonte l ankò. Men n ap wè la gen plizyè opsyon. Men sa ki obligatwa yo, se sa yo ki gen ti etwal wouj sa yo devan l yo. Tout sa ki pa gen etwal yo, yo pa obligatwa. Ok, n ap swiv. Bon, mwen gentan monte 2, mwen monte foto. N ap konnen nou bezwen 2 bout foto 5 pa 5. Ok. 5 pa 5. La yo mande documento de solvencia económica. Ok. La se kote ou pral akredite ekonomikman kòman w ap antre nan peyi a. Alò, èske ou te konnen yon lòt moun te kapab akredite pou ou? Ebyen wi. Moun ki envite w lan kapab akredite pou ou pou antre nan peyi a tankou touris. Moun ki envite w lan kapab akredite pou ou. Jan m sot di l lan, moun ki envite w nan peyi an kapab akredite pou ou, sa rele solvencia. Ok? La, n ap wè, solvencia económica, se dokiman ki di, ki vle di ou gen sifizaman lajan pou w kapab viv 15 jou w ap vin fè nan peyi a, pa egzanp. Ok. La w ap vini la, m pral chwazi dokiman sa a, ki se solvencia económica, ki vle di ou kapab akredite l avèk kat bank ou, w ale nan bank lan, ou retire yon sètifika bankè, ou notarye l, e ou monte l la, ki vle di la, ou akredite ekonomikman kòman ou pral viv nan peyi a. La yo di w, men la, jan m sot di l lan, pou nou tout kapab wè l, ou kapab, e fòk ou gen kat envitasyon. Nou di sa ankò. E pou antre Chili tankou touris, fòk ou gen kat envitasyon. Ok? Avèk rezèvasyon otèl. Ok? Kat envitasyon oubyen rezèvasyon otèl. Ebyen, kòman w pral fè sa la? W ap vini la. Si m pa gen kat envitasyon, ebyen m ap bezwen yon rezèvasyon otèl si o si. Men si ou gen kat envitasyon an, ebyen ou p ap bezwen rezèvasyon otèl la. Donk, sa pa vle di carta de invitación y reservación non, e youn nan de yo. rezèvasyon otèl la oubyen kat envitasyon. Fòk ou gen yon kat envitasyon obligatwa si ou pa gen rezèvasyon otèl. Ok, la mwen pral monte yon dokiman, menm dokiman ki pral reprezante rezèvasyon otèl la. W ap vini la, men dokiman. Ok, la mwen genyen 1, 2, 3, 4 dokiman ke yo mande yo. Egzanp, n ap wè la, se pa dokiman ki difisil, mezanmi. Jan nou panse bagay lan, jan m toujou di l nan videyo yo, sa nou panse a, se pa janm konsa ke l ye. Alò, kisa nou manke? Nou manke enfòmasyon. Nou bezwen anpil enfòmasyon pou nou kapab fè jan de pwosesis sa yo, men jan nou panse l difisil lan, li pa difisil ditou. Ok. La w ap mete dokiman, men sonje m di l, men se 4 dokiman sa yo sèlman. Se foto, foto paspò, e documento de solvencia económica, ki vle di w akredite kòman w ap vini, carta de invitación, anhan. Men yo pa mande ou kazye jidisyè, jan moun yo ap di an, pou w vini an touris. Yo pa mande ou sètifika medikal, non, yo pa mande ou anyen nan sa yo. Donk, documento que den fe del vínculo entre invitado o invitada, apostillada o timbrada. Ok, la yo di, moun k ap envite w la, si lè w t ap chwazi an, ou te di, se ou gen vínculo avè l, pa egzanp, se te sè w, frè w, matant ou, tonton w, la a, w ap bezwen gen yon dokiman ki akredite ou te genyen yon relasyon avèk moun sa a, men li pa obligatwa. N ap wè l la, li pa obligatwa, men an ka ou ta mote dokiman sa a, ebyen w ap bezwen apostile dokiman sa a anbasad Chili a. Ok, w ap bezwen apostile l anbasad Chili an pou w kapab monte l. Ok, oubyen swa se te madanm ou, oubyen kèlseswa moun li ye an, ki envite w, w ap genyen pou w fè l. E kisa ankò? La nou genyen documento que den fe vínculo entre invitado y apostillado, timbrado, legalizado, local o del registro civil de Chile. Moun sa a tou, oubyen moun ki isi a, kapab fè dokiman sa a, li akredite. Se pa moun Ayiti an sèlman ki ka fè l. Moun ki Ayiti an, moun ki isi a ki fè kat envitasyon, si l ta di se frè w ke l ye, ebyen, l ap bezwen fè yon dokiman ki akredite la a li se frè w. Li kapab fè l nan rejis sivil Chili. Ok. Lè m di fè l lan, li kapab ale mete so sou li nan rejis sivil Chili. Pa okenn pwoblèm. La, n ap kontinye. Dokiman que den fe nimewo 3, se menm bagay lan toujou. Subir otro antecedente, pa gen youn nan sa yo ki obligatwa. Sonje m di sèlman kote nou wè ki gen etwal yo, se sèl yo menm ki obligatwa. Dokiman sa yo pa obligatwa. Ok. Si l ta obligatwa, si n fè klik sou kontinye, ebyen nou p ap ka kontinye. Ann gade. Si n fè klik sou kontinye, wè, la, li kite nou kontinye. Poukisa li kite nou kontinye? Se paske dokiman sa yo pa obligatwa. La, nou rive nan faz kote nou fin fè pwosesis la. Kounye la, si nou peze sou bouton sa a, m pral montre nou la, nou deja voye l ale. Lè sa ou pral gade nan email sa a ke w te mete an, w ap jwenn yo voye yon notifikasyon pou ou, ki vle di ou gentan gen dokiman sa yo an tramite, w ap jwenn yon feyè ki gen yon kòd sou li kote pou verifye dokiman sa yo. Pwosesis lan. Ok. N ap wè, sa yo se tout done nou sot mete yo. Ok, nou vin jwenn tout nan pati sa a kounye a. Ok, la. La se tout done nou sot mete yo. Ok, la nou kapab li yo. Ok. Ok. Si lè yo te mande m foto m nan, egzanp, kote yo te mande foto a, si se yon foto vrèman mwen te mete, foto an t ap parèt la. Kòm se yon papye mwen mete jis pou m te kapab fè similasyon an, ebyen la a nou wè li pa parèt. Men si toutfwa se yon foto ke mwen te mete la, foto an t ap vin parèt la. Ebyen kounyela, si ou fè klik sou Terminar, ou deja voye dokiman sa a ale. Ki vle di, n ap wè la make para finalizar. Terminar, para finalizar el proceso de visa debe presionar el botón terminar. Wè? Pou w fini, ban m mete l an kreyòl, mezanmi, pou n kapab wè l. Sa se èd chanèl Ede m fè l Haïti Digital pote pou nou. Men ni wè, fini, pou final pwosesis viza a, ou dwe peze bouton fini an. Men la. Ok, men ban m retounen an espanyòl. Ok, la nou di, para finalizar el proceso de visa debe presentar el botón, debe presionar el botón terminar. Ok, si w fè klik la, ou kapab, si w fè klik sou sa, ou kapab enprime, si w fè klik sou sa, ou kapab enprime tout dat done sa yo ke ou antre. Si w ta vle verifye yo apre, pou wè èske ou an dout, èske ou te fè yon erè. Men, la a, se pou kapab li tout pwosesis lan, tout sa ou met, tout done ke ou mete yo, ou kapab li yo byen avan ke ou peze sou bouton sa. Atansyon, avan ou tounen sou bouton, ou peze sou bouton sa, ou sipoze li tout done sa yo ou te mete yo. Si, pa egzanp, ou ta wè nan youn nan done sa yo, ta gen yon erè, ebyen, w ap vini, w ap peze sou kote ki di editar la. W ap peze sou editar. La w ap retounen, egzanp, ou di, bon, la a, m te mete dat paspò ap tèmine, ap fini 26, se pa t 26, se 27, ebyen, ou kapab efase sa, ou di, bon, se te le 27, pa egzanp. Epi apre sa, ou peze ankò. Ou kontinye. La a, ou te gentan ranpli. Ou kontinye. Ou te gentan ranpli. Ou kontinye. Epi, ou te gentan ranpli. Ou kontinye. Ou te gentan ranpli sa a tou. Ou kontinye. Ebyen, jan m te fè l talè a, ou peze sa. Ebyen, n ap wè la, nou tounen la ankò. La m te gentan ranpli sa yo. Kounye la, ou peze sou guardar y continuar ankò. La l di w, ou gentan kreye solicitud lan. Ebyen, sonje m sot chanje dat paspò an. Mwen di se te 2027 lan. Men la, nou wè, li gen deja chanje. Ebyen, kounye la, si se sa ki te erè a, ebyen, ou fin korije l, kounye la, w ap vini, la w ap peze sou terminar. Yn fwa ke ou peze sou li sèlman, ebyen, ou pral gade sou email ou, w ap jwenn dokiman ki nesesè a. Bon, mezanmi, yon moun ki jwenn videyo sa a, jan m te di an, pa bliye abòne avè nou, pataje avèk fanmi, zanmi, sitou Ayiti, Sendomeng, Brezil, Ajantin, toupatou ki bezwen jan de enfòmasyon sa yo. D'une manière nou kapab ede frè nou, ede sè nou yo avanse teknolojikman. E mwen menm Evens Paul, e mwen fè videyo sa yo, e d'une manière pou m kapab ede konpatriyòt mwen yo avanse teknolojikman. Donk, e se sa nou mande kolaborasyon sa yo. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Pa bliye si videyo sa a li ede w, ebyen pa bliye pataje e kòmante. Kite kòmantè pou nou, sa pral pèmèt nou avanse pou nou kapab rive jwenn plis moun. Se te yon plezi, mwen se Evens Paul. N ap rewè ankò. Mèsi.